Pran 1 Pyè 3, vèsè 1 a 7. Se yon pasaj ki repete e ke lapot Pyè pral voye a legliz, a plizyè legliz ki te dispèse e de Jérusalem sòti out. Men konsa tou, lapot Pòl pwononse pawòl sa yo tou nan Efezyen 5, lapot Pòl pwononse nan Kolosyen 3, men Pyè te pwononse egalman. E maten an, anndan pawòl sa yo, sijè ke m ap trete avèk nou se benefis ki genyen lòske nou gen yon konpòtman pozitif nan ant mari e madanm. Li di, the benefits of a positive behavior of the wife and the husband. Li di, les bénéfices du comportement positif de la femme et du mari. Benefis ki genyen lòske nou gen yon konpòtman pozitif nan mitan nou, ant mari ak madanm. 1 a 7, li di, Femmes, soyez de même soumises à vos maris, afin que si quelqu'un n'obéisse point à la parole, il soit gagné sans parole. Il soit gagné sans parole par la conduite de leur femme, en voyant votre manière de vivre chaste et réservée. Ayez non cette parure extérieure qui consiste dans les cheveux tressés, les ornements d'or ou les habits qu'on revêt, mais la parure intérieure est cachée dans le cœur, la pureté incorruptible d'un esprit doux et paisible, qui est d'un grand prix devant Dieu. Ainsi se paraient autrefois les femmes, les saintes femmes qui espéraient en Dieu, soumises à leur mari. Comme Sarah qui obéissait à Abraham et l'appelait son Seigneur. C'est d'elle que vous êtes devenues les filles en faisant ce qui est bien, sans vous laisser troubler par aucune crainte. Verset 7. Maris, montrez à votre tour de la sagesse dans vos rapports avec vos femmes, comme avec un sexe plus faible. Honorez-les comme devant aussi hériter avec vous de la grâce de la vie. Qu'il en soit ainsi, afin que rien ne vienne faire obstacle à vos prières. Seigneur Dieu, béni pawòl ou pou glwa non w e beni pèp ou, ankò yon fwa, o non de Jezi. Amèn. M pa konnen si etidyan Labib yo ki la, tout pwofesè ki la, tout bon elèv ki la, fè yon remak anndan tèks la, vèsè 1 a 7. Ou gen yon tèks, vèsè 1 a 7, ki gen yon sèl vèsè pou gason. E li gen sis vèsè pou medam yo. Nou pral mande Bondye pou sa l fè sa. Yon sèt vèsè m li. Yon sèl vèsè pou gason. Li gen sis vèsè pou medam yo. Medam bagay yo anpil, wi. Amèn, medam yo. Amen, non. Aban lage m bonè. Medam bagay yo anpil, wi. Si Senyè a bay sis vèsè pou nou, nan sèt vèsè, an matematik, sa fè 95 pousan, wi. Bon, se bon mete 90 pousan, m pa twò toujou. 7 sou 7 egal a 100 pousan. Ok, 6 out of 7, that's 90 percent. 90 pousan pou ou, epi 1 pousan, non, 10 pousan pou nou. Sa n di, mesye, nou anfòm, pa vre? Mesye, sa n di, mesye? Nou anfòm? Nou panse sa? Ah, frè Sony entèlijan, wi. Sa fè w di sa, frè Sony? Cool down. Poze w. Fèmen bouch ou. Al chita anba. Reziye w. Konprann? Kouche san anyen. Konprann? Medam, nou kontan, medam? Wè, kounye a yo kòmanse kontan. Mèsi, Èldè. Wè, bon, bon, pwofesè. Pa bezwen, pa fè son pla men non. Enben, sijè nou se les bénéfices du comportement positif de la femme et du mari. Anndan sa. Jan m di nou la, lapot Pyè adrese tèks sa avèk plizyè egliz te gaye nan sòti la pèsekisyon, sòti kite Jérizalèm. Nan 1 Pyè, premye vèsè 1 et 2, w ap konprann sa, li di ke Pyè ekri tèks sa aux étrangers, à ceux qui sont étrangers et dispersés dans le Pont, la Galatie, l'église de Galates, par exemple, la Cappadoce, en Asie Mineure, la Bithynie. Et tout moun sa yo te gaye, les élus sous la préscience de Dieu et le Père par la sanctification de Jésus-Christ. Li di ke Pyè ekri a tout moun sa yo pawòl sa nou sot li la. Pou ki rezon? Gon rezon de sanctification ladan l. M pa nan sanctification sitou, men li gon rezon de sanctification ladan l. L ap anseye moun sa yo ki deyò, moun sa yo ki nan lòt zòn sa yo, nan lòt peyi sa yo, pou yo kapab pa konpòte yo menm jan avèk payen nan zòn nan ap konpòte yo. Li voye mesaj ba yo pou di yo, nou swete ke nou menm nou viv d'une manière différente de jan ke moun nan zòn n ap viv yo ap viv. Se sa fè w wè nan chapit 2 a, li pale de sèvitè, moun ki rete avèk, ki lakay moun, k ap travay ak moun. Lè l fin pale avèk yo, l kòmanse chapit 3 a pou l di, fanm de même. Se menm sa m sot di avan an, pou nou soumèt a otorite, pou nou soumèt avèk Leta, pou nou soumèt avèk moun ki nan tèt nou, a lidè yo plase, pou nou di, fanm de même. Fanm, nou menm tou. Epi li kòmanse, aprè li pral di kisa fanm nan dwe fè e kisa mari a dwe fè. So w ap konprann ke lòske Pyè ekri pawòl sa, li ekri l menm pou l kab anseye avèk legliz yo benefis ankò pou yo viv dans la sanctification, pou yo viv dwat, pou yo viv byen, pou yo mennen yon vi ki egzanplè nan anviwònman kote yo t ap viv lan, yon vi ki pou tout lòt nasyon k ap gade, yon vi pou tout lòt moun k ap swiv yo pandan ke yo menm yo se jwif ki deyò, yon vi tout moun k ap gade fanmi yo, mari e madanm, pou yo voye zye yo, pou yo wè gon diferans ant fason ke yo menm ki jwif, ki sanse kretyen kounye a an Jezi Kris ap viv pa rapò avèk kote yo ye a. Li t ap ranfòse ansèyman yo gen deja pou yo di yo, menm lòske nou menm nou deyò, nou nan lòt peyi, sa pa vle di nou oblije adopte kilti lòt peyi a. Oudimwens, nou ka adopte tout sa ke nou wè ki fè valè ak sa nou menm nou kwè kòm jwif, men tout sa k pa fè valè avèk kilti nou, ki pa fè valè avèk moun nou ye kòm jwif, nou pa sipoze adopte yo. Nan 1 Pyè 2, vèsè 11 et 12, li di, Bien-aimés, je vous exhorte, comme étrangers et voyageurs sur la terre, à vous abstenir des convoitises charnelles qui font la guerre à l'âme. Li di, ayez au milieu des païens. Se ke l ap fè yon diferans ant pèp jwif la ki deyò e nan zòn y ale yo. Nan zòn y ale yo, nan peyi ke y ale yo, ce sont des païens paske yo pa konn Jezi Kris. Men nou menm nou konn Jezi Kris, nou bezwen gen yon lòt fason de viv. Li di, Ayez, vèsè 12, au milieu des païens une bonne conduite, afin que là même où ils vous calomnient, pandan ke y ap pale nou mal, y ap fè konnen ke se malfektè nou ye, li di, tande, menm lòske y ap di sa k pa sa a, tande, ils remarquent vos bonnes œuvres et glorifient Dieu au jour Dieu les visitera. Li di, pandan ke nou n ap viv nan peyi sa yo, pandan ke nou ann Azi, pandan ke nou nan Galasi, pandan ke nou nan Kapadòs, pandan ke nou nan Bitini, rasire ke nou mennen yon vi ki pwòp e ki dwat, yon vi ki sensè. Ki imaj sa prezante? Yon vi de Danyèl a Babilòn, lòske mesye yo ap chache pou yo jwenn yon bagay pou yo akize Danyèl, y al nan tout bagay, y al nan fon, y ale nan rapò l bay, yo pa jwenn ankenn akizasyon, anyen pou yo ta akize li. Yo ale kounye a nan sa l konn fè, nan sa l renmen, nan sa l dwe fè tou kòm jwif, se lapriyè, se nan la y ale pou y akize li. Se menm imaj la, se menm transfè a, se menm Lespri de Dye a k ap kontinye anseye legliz lan tou. Nou ka mennen yon vi de Danyèl nan travay nou, nan legliz nou, nan fanmi nou. Poukisa? Nou gen yon bòn konduit nan fason n ap viv. Kounye a, moun ka rayi w pou bòn konduit ou, moun ka rayi w paske Ou make sure ke ou fè travay ou byen. Moun ka rayi w paske ou toujou alè. Moun ka rayi w paske ou pa janm ap kouri gade si l 5 è mwen 5 pou clock out pandan se a 5 è de clock out. Moun ka ap rayi w paske ou menm w al pran lunch lan alè, ou tounen alè, epi yo pral chache konnen ki fason yo ta kapab rive fè yon akizasyon sou ou nan djòb la pou yo ta mete w deyò. Nan lòske tout moun vire tounen, manadjè tcheke, y ap envestige sou ou san w pa menm konnen. Alafen, lè yo remake tout sa lòt moun yo ap di de ou yo, yo pa sa. Mwen renmen sa nan blan yo anpil. Mwen di blan, gen Ayisyen konsa la wi, men m di blan yo anpil. Lè yo fin fè tout envestigasyon sou ou, y ap rele w pou yo di w, men sa sè entèl di sou ou, men sa pastè entèl di sou ou, men sa frè entèl di sou ou. E kijan n ap regle sa? Paske yo te akize w, nou dekouvri ke tout sa yo di yo, yo pa sa. Kisa w ta vle n fè ak moun sa a? Li di nou, ayez une bonne conduite au milieu des païens, pou si y ap chache akize w, pou yo pa jwenn bagay pou yo di sou ou. Alò, li adrese dirèkteman tou nan chapit ke m sot li an, dirèkteman, anndan legliz lan, li adrese dirèkteman avèk la famille, pou l ap pale avèk la femme e l ap pale avèk le mari. Jan m di w lan, pasaj sa, Pòl te pale sou li tou nan Efezyen 5, 22, 23. Pòl pale egalman sou li nan Kolosyen 3, vèsè 18 e 19, kote ke Pòl t ap di menm pawòl la, l ap di, medam, soumèt a mari nou, mesye, renmen madanm nou. Nan Kolosyen 3, medam, soumèt a mari nou, mesye, pa fè madanm nou fache, e renmen madanm nou, pran swen de li. Lapot Pyè anseye a koup sa yo ke gen anpil benefis anndan tèks la, gen anpil benefis ke nou kapab jwenn lòske nou mennen yon vi de sentete, yon bòn konduit nan mitan payen yo, yon bòn konduit nan mitan moun yo. Pa egzanp, nan fanmi, mari, madanm, moun ka vle di sa, paske ou ka nan travay, ou se yon moun ki trè open, ou se yon extrovert person, sa vle di ou trè open, ou se yon ex out, ou se yon out person, outgoing person. Gen moun ki introvert person, sa vle di ke se anndan, tout afè yo se anndan l rete, li pa nan afè moun, li pa konekte a moun. Men ou menm, ou se yon extrovert, ou renmen hang out, ou renmen sa. Men poutèt paske w konsa, paske ou se yon moun ki outgoing, gen moun k ap gade w, k ap di, jan m wè madan entèl travay la, li pa fouti avèk, li pa fouti pa, ou konprann, li pa fouti pa avèk mesye sa yo. Toutan l gon ri, l ap ri avèk yo. Ba, ba, ba. So, tande, pandan ke y ap di sa konsa, rasire w ke lòske y ap envestige sou ou, sa y ap di de ou ak moun nan, se pa sa l ye. M p ap di Ayisyen non, men gon nasyon sou latè l pa vle wè fi pale a gason. Li pa rele Ayisyen non, se yon nasyon li ye. Konn bagay la. Depi de moun ap pale, jan m wè de moun sa ap pale a, mwen ap ri a, non, monchè, gon bagay kanmenm nan mitan yo, ann met kamera nan lakou a pou n veye yo. Nan pral envesti kamera pou veye moun. Bon moun yo granmoun tou. Si yo fè grimas yo, y ap peye grimas yo. Sa w pral fè pou yo la ou menm? Men ou menm tou, pandan w nan bagay la, pandan y ap di grimas la, make sure ke l pa vre. Make sure ke l pa sa. Paske gen moun ki dèyè pou l bring you down, pou l kraze fanmi w. Pou l dekole ak mari w, li pa pè pou l di anyen. Pou l dekole ak madanm ou, li pa pè pou l di anyen. Men sa vle di, ayez une bonne conduite. M di w, gen benefis nan konpòtman ki pozitif anndan tèks lan. Konpòtman fè referans à la manière dont une personne agit. Kijan yon moun aji. Li fè referans avèk sa, kijan yon moun konpòte li nan diferan sitiyasyon. Le comportement, an psikoloji, li fè referans a fason ke ou reyaji nan yon sitiyasyon. Se kòmsi yon bagay parèt devan ou, fason ou reyaji a pral di ki nivo de metriz ou. Ki nivo de metriz ou. Se kòmsi yon moun ta, ok, yo di w deyò a, machin ou an grafonyen. Pandan ke w ap adore, gon moun legliz la pa fin konn sa adorasyon vle di. Nan pandan w ap adore, ou pèdi, w ap antre, ou kòmanse rantre, prèske, pandan w prèske rive devan twòn Bondye pou manyen pye Bondye. Gon frè, gon sè pa konn sa sa vle di adorasyon. Se legliz li vini li menm. Li teke w. Frè entèl, men m ba l. Ou nan rale w back. Sot nan prezans Bondye, sa k gen, sèvitè? Gon nèg ki fwote machin ou deyò a la. Kounye a, reyaksyon w fas avèk sa pral detèmine nivo de metriz ou. Ki jan w reyaji? Ki jan w konpòte w fas a sa moun nan di a? Yon fason w ka fè, di, e vre, li ka fè w li. Èske w wè ki moun ki fè sa? Tanpri, al deyò a, pran plak la pou mwen, moun ki fè l la, apre sèvis lan, m al tcheke sa. Ou dimwens, ou ka di, machin pa m nan m fèk pran an. Hein? Kiyès ki, ou wè ki, an, ale, ale, ale. Ou di, bon, ban m de sekirite avèk mwen la. Fason w reyaji an pral di kilès ou ye. Alò, la science de la psychologie, yo teste w anpil, yo obsève w pou yo wè ki jan w viv, ki jan w konpòte w nan sosyete a. Sa vle nou di qu'il y a ce qu'on appelle le comportement positif et également le comportement négatif. Se ki jan yon mari aji fas a madanm ni nan yon sitiyasyon ke mari a pa t espere, se ki jan yon madanm aji a mari l nan yon sitiyasyon ke mari a pa t espere k rive, se ki jan n konpòte nou lòske n ap fè fas avèk kèk bagay ke nou pa t swete ki parèt devan nou. Ann pran egzanp, ou leve nan maten, w al travay, epi malerezman, y ap fè yon lay-off, epi non w moute ladan l. Epi, ou fè jounen kòm gason, ou pa vin lakay la tousuit non. Ou fè jounen nan travay la, ou vire tounen pou wè si y ap di w. Ou moute desann, ou pale avèk manadjè a, monchè, kòman sa pase la? Nèg yo fè m ale, monchè, kòman? W ap eseye pale pou wè si w ka pandan w nan zòn nan. W ap vire tounen nan zòn nan, monchè, kòman yo fè m ale la? Kòman sa nèg yo, sa pase nèg yo la, non, monchè. Mwen la toujou, m ap swiv pou mwen, sa w rele m. Bon, yo pa janm rele w. 5 è rive, ou pa k lakay ou non, w al lakay ou kanmenm, paske madanm panse w ap travay. Ou menm, ou fire lontan. Lè w rive, demen maten fò w al travay. Ou konnen ou pa gen djòb. Ou pral fè yon chwa. Ant leve sòti pran lari an, ou sou blòf kounye a, ou pral chita madanm, di madanm nan, m fire. Ok, bon, ou gen kouraj, ou di cheri, bon, e ou konnen bagay yo, yo voye m ale. Kounye a madanm ou menm kounye a, ki te gen yon pwojè pou t al mete yon cheve tou nèf. Ayayay. E sa, Pyè pale sou sa la, m ap vin sou li. Ou te gen yon pwojè pou al fè zong ou vin pi long. Ou te gen yon pwojè pedicure, manicure, denticure. Bay kèk ankò. Ou te gen yon pwojè konsa. Epi ou tande mesye a di, cheri, fire. Ou pa ka di l fò non. Yo voye m ale. Kounye a madam, lè w sonje tout sa w gen kòm pwojè yo, se kijan w konpòte w fas ak sitiyasyon. Si konpòteman w lan li pozitif, li ranfòse mari a bak. Li elevate li bak. Li di l, ou sa w di mari a la, cheri pran lari a, al degaje w. Men si konpòteman w lan li negatif, m te wè sa pou ou. Depi lè ou pa ka al travay san bwat lunch sa, ou t ap tann lunch sa pou m fè pou ou a, fò ta voye w ale vre. Ou tèlman renmen manje. Ou wè nèg sa, ou kraze moral li. Menm kote a, mwen di bon, m pa gen madanm mezanmi. Bon, m pa gen madanm pou si nan moman m ta dwe jwenn madanm sa pou di m cheri, ann lapriyè chouchou, se konsa bagay yo ye, bagay la. Bon, moun nan gentan di, oh, m te gen pwojè, m te gen pwojè pou m ale tèl kote, ou panse m te gen pwojè Sendomeng, pwojè Dubaï, se tout pwojè yo nèt. Nan moman sa, lis lan ouvè, rrr, nèg sa kraze. Vice versa. Madanm nan al travay. Bondye fè gras, madanm yo al travay. M ap di ankò, biblikman, madanm pa oblije travay. Mèt move, mèt fache. M di w biblikman, madanm pa oblije travay. Men se yon benediksyon li ye. Jodi a, nou gen tout madanm nou yo ki pa pè travay. Si gen gason nan sal la, gason yo di amèn. Mesye bat bravo madanm nou si nou dakò ak sa. Tout gason la dwe pran swen madanm ou. Ou dwe madanm ou sa. Men lavi a tèlman difisil, Dye fè gras, li fè madanm nou yo pran wout lòt tou. Gloire à Dieu. Kounye a la, li pa t oblije al travay, kounye a li jwenn travay la, l al travay. Li vin di w, cheri, alò, ou gentan fè plan w menm, ou gentan fè plan, bon, madanm al travay la, sa di, manmzèl ap fè plis pase m, ap fè omwen 2 fwa pa jou, m ap achte machin sa la, m ap achte yon tè Ayiti, e m ap achte, m ap fè sa, ou gen lis ou nan men w. Ou prepare. Lis ou nan men w, ou konprann, ou konprann, machin ou nan men w, ou gentan gen vwayaj ou nan men w, tout bagay nan men w. Epi dam nan parèt, li di, cheri, yo voye m ale wi. Vice versa, ki reyaksyon w fas a sa? Ki konpòtman w fas a sa? Jan w konpòte w pral ede dam nan di, m gon mari k konprann mwen. M pral chache djòb toujou. Men jan w konpòte w, mèsi Bondye, sa m pral di a pa pou okenn bèl medam sa m gen nan Betesda la yo. Sa m pral di a la. Amèn legliz. Amèn medam mwen yo. Sa m pral di a pa pou youn nan nou la ki la. M konnen menm gen de sèvant de Dye la. Gen fi te ka di w, bon, apati jodi a, m fin travay. Ou pral degaje w pou w met rad sou mwen. Mete tout sa m gen bezwen. W ap degaje w, ou pral fè yon dezyèm djòb pou w pran swen. E sa m di w a fini. E wè jan m fè figi m nan? Konsa fi a fè l tou. Monchè, w ap degaje w. W ap degaje w. Men jodi a, e pa sa l gen. Betesda pa gen sa. Amèn, medam mwen yo. Medam yo pa gen sa non, medam mwen yo. Ah, m pa tande amèn ankò non, mwen amèn nan. Medam pa gen sa bò isit la. Amèn. Ou pa fè bagay konsa. So, konpòtman w kapab fè moun nan pran yon lòt desizyon ke l pa t sipoze pran. Lè konpòtman li pozitif, li ranfòse, li ede moun nan ale plis toujou. Paske moun nan gentan pran chòk la li menm. Lè w byen reyaji fas avèk sa k ap pase a, ou priye a madanm nan, oswa w priye a mari an, ou bay moun nan fòs pou l pran lari ankò. Men si w negativman w reyaji, konduit sa w manifeste anvè li an pa montre ke gen lafwa, li pa montre ke se Bondye ki fè pwovizyon, monchè w desann moral moun nan. Now, ki benefis ke nou kapab jwenn? M ka di benefis ou benediksyon ke nou ka resevwa anndan tèks sa a, si mete pawòl sa yo an pratik nan vèsè 1 a 7. Men, 1 a 6 nan medam yo, medam yo ap jwenn plis, men mesye ap jwenn sa k pi lou. Wè mesye gon sèl vèsè yo genyen? Mesye gen sa k pi lou nan men yo. Se kòmsi ou pran 6 vèsè sa, ou pran balans, ou balans, ou pran 6 vèsè sa yo mete sou balans. Epi li rale lòt bò a monte. Ou pran grenn vèsè sa, mete l sou lòt bò balans lan, li ekilibre l. Nou konprann? Pran 6 vèsè, pran 6 vèsè medam yo mete sou balans lan, li desann poko paske li pa gen anyen nan lòt bò a. M pran grenn vèsè mesye yo met nan lòt bò a, li ekilibre l. Nou tèlman vèsè sa a lou. Vèsè k lou li. Tande. Medam, pou nou dabò. Men benefis ke n ap jwenn lòske nou pratike pawòl sa yo ki ekri nan vèsè 1 e 2. Lòske nou dakò soumèt ak mari nou, ki son lòt definisyon ankò, m p ap gentan fè li. Soumèt a mari nou, nou obeyi avèk li. Li di, n ap sove nanm mari nou. N ap sove nanm mari nou. Ke mari, li di ke si mari a pa kretyen, se ankò mye. Lè sa ke travay la fèt, fèt plis tou. Alò, si mari a kretyen, ankò mye. Men mari a ka legliz tou. Mari a ap dekline. Mari a ap pèdi fòs. Menm jan anpil gason ap dekline legliz kounye a. Jèn se fi, vèy de nwi se fi, legliz la la se fi. Dimanch swa se fi, epi gen 3 gason, 4 gason. E fi ap tann gason kòm sekirite yo. Chak fi gon gason bò kote li kontan. Ou ka gen 5 fi la, yon grenn gason parèt, tout fi yo santi yo. Bagay se m di w la. Ou ka gen 5 fi la ki chita la, y ap gad konsa, y ap veye. Yon grenn gason te bò kote yo, chita bò kote yo, yo fin veye lontan. Y ap dòmi sou ou, yo fin veye. E yon gason la tou eveye. Li di, lòske madanm nan soumèt ak mari l, si mari a ap dekline nan kay Bondye, li di, ou pa bezwen fè anpil pale anpil. Li di, sèl sa w gen pou w fè, mennen yon vi ki agreyab ak Bondye. Li di, yon vi de chastete, respekte tèt ou kòm madanm, yon vi rezève, sa vle di ke ou pa yon moun ki ekspoze w o piblik. Li di, lè w fè sa, si mari a poko konvèti, l ap swiv konduit ou, afin qu'il voie vos bonnes œuvres, l ap swiv bon zèv ke w ap bay nan kay lan, w ap bay nan katye a, moun pa vin pale de ou, moun pa vin di sesi sela de ou. Mari sa pral di, sètènman, madanm m ap sèvi yon Dye ki toupwisan, malgre tout sa m fè l, tout sa m di l, gad kijan l konpòte l li menm. Epi sa pral pouse l li menm pou l asepte Jezi kòm Mèt e Sovè. Si mari w ap dekline tou, se vre fò w ankouraje mari w pou di, cheri, ou pa vin legliz, ou pa lapriyè ankò, se vre, men ou pa ka fè plis ke sa, ot ke lapriyè epi mennen vi madanm ou ak mari w. Pa di, oh, depi lè mwen, depi kounya la, ou pa legliz ankò, monchè, ou gen bagay ou pa jwenn. Pa fè sa. Yon bagay li p ap jwenn nan, li pa gen okenn rapò avèk levanjil. Payen jwenn li, kretyen jwenn li. Pa fè sa. Pa foure sa nan mitan bagay la. Oh, si w pa lapriyè, ou p ap jwenn anyen. Pa fè sa. Payen pa lapriyè, l jwenn, mezanmi. Pa kretyen pou pa jwenn, mezanmi. Pa fè sa. Nou konprann sa m vle di a, mezanmi? Ok, ann avanse. Pa rantre nan bagay sa. So, se ke li di sa, men medam, mennen yon vi de chasteté, yon vi rezève, ki se de adjektif ki dekri jeneralman yon konpòteman ki agreyab. Lòske w se yon moun ki gen yon vi de chasteté, li di, ou se yon moun ki mennen yon vi ki pur. E ou retire kò w de tout bagay, de tout aktivite ki enpur, ki seksyèl, ki andeyò di maryaj, ou mennen yon vi ki moral, yon vi ki dwat, yon vi ki selon la parole de Dieu. Yon fi ki rezève li, li siyifi yon moun ki diskrèt. Yo ekri timid, m p ap pran timid lan paske Bondye di w pa dwe timid. Men, se yon fi diskrèt vle di yon moun ki nan tout pawòl k ap rakonte deyò a sou mari anndan travay, se pa nan bouch pa w yo konn mari w pa ka fè anyen. Yon vi diskrèt, yon dam ki rezève. Si mari w pa ka fè anyen, ou ka rele yon dam misyonè legliz la, ou pale avèk li pou l priye avè w. Kounye a, dam sa ka di, a, jan w di m kes lan la, kes la gen dwa espirityèl wi, ann al kot pastè a. L ap vin avè w, kounye a la, m ap priye, m ap di, èske mari w vle vini pou m priye pou li? Paske gen onksyon ki ka degaje pou pèmèt ke mari w reprann fòs. Bay Bondye yon pla nan legliz la, bay Bondye yon pla. Pa al rakonte koze k ap pase ant ou ak madanm ou oswa mari w nan travay, nan mitan moun ki pa kretyen. Lè mari a vin konnen w fè sa, olye w sove nanm li, ou ka gaye l pito, ou ka voye l jete pito. Mennen yon vi di de chasteté, ou menm respekte tèt ou, pa kite moun vin di bagay ki vrè sou ou a lòt moun, e yon vi rezève vle di fè afè w avèk diskresyon, mande Bondye direksyon pou w konnen si gen yon bagay k ap pase ant ou ak mari w oswa ant ou ak madanm ou, kiyès ou ka adrese sa pou pèmèt ke lè w adrese li, ou adrese l a yon moun ki kab ede fanmi an, olye ke ou ta adrese l a yon moun ki pral pèmèt fanmi an pral kraze. Medam, soumèt a mari nou. Medam, respekte mari nou. Alò, the mo submission an anglè, submission an anglè, li siyifi kisa? Se, ou wè dam nan, ou pale ak dam nan, ou di, bon, cheri, di, demwazèl, tu sais bien, là, je te vois là aujourd'hui, et je pense que tu es très jolie. Ma famille, ma famille, nous avons des gens spéciaux que nous aimerions avoir. Ok, ou fin pale kont ou, epi ou renmen. Epi fransè tonbe. Kounye a la, moun sa vin pou ou. Ok, li vin nan lavi w. Kounye a la, sa l vini, moun sa, lè papa l t ap leve li, yo te gentan prepare l pou l gen misyon lavi l. Yes. Li gen objektif nan lavi l. Li gen vizyon nan lavi li. Amen. Ou pa vin di fi a, lè gen fi k mande yon nèg ki vizyon li, nèg la di vizyon m se akonpaye w nan vizyon pa w. Sa! Si m te fi m kouri, m t ap tou kouri. Oh! Yon nèg di m vizyon l se akonpaye m nan vizyon pa m. Ou wè se yon avèg, ou wè se yon avèg misye ye. Kounye a la, misyon dam nan oswa vizyon li, submission, submission is to submit my mission to you. M te gon misyon, ou vle pran, ou vle pran m nan men papa m, frè m, papa m t ap peye lekòl pou mwen. Papa m vle fini avèk mwen, ou vle pran m avan m fini. Men misyon. M laje l ba ou. M fè w konfyans, m ba w, m submit a ou menm. Misyon m, lavi m, nanm mwen, emosyon m, kriye mwen, grangou mwen, rad mwen, m soumèt yo a ou menm. Kounye a menm, m relax. Si m te fi, m t ap relax nan submission. Lè nou mal konprann, nou mal konprann tèm nan, nou panse submission. Lè Bondye di soumèt a mari nou an, nou panse Bondye di nou desann fi. E pa sa Dye di non. Dye di nèg la di li ka responsab ou. Ah, mwen pase men kou mari l la, bagay la bon la. Sè Carole, bagay la bon. Mwen pase men kou mari l, bagay la bon. Bagay la fò cho. Submission vle di ou dakò ke ou dakò ke ou ka pran dam sa an chaj. Li soumèt tout li, ok, please submit me your, please submit me your project. Sa m fè? M pote l ba ou, pou w ka li l. Ah. Li di, femme, soyez soumise à vos maris. Vle di kisa? Di mari w, men mwen. Men lavi m. Men sa m te gen kòm pwojè. Men vizyon m. Men objektif m te genyen. Mete yo sou tab la ba ou, frè m. Ou ka pran m kòm madanm, men mwen a tout nèt. M soumèt ba ou. M ap tann ou pou fè yo akonpli. Tout nèg pè marye kounye a lè m fin di sa la. M avanse, tande. M avanse. Premye benefis lan, se ke mari w ka sove, oswa mari w k ap dekline tou kapab restore. Pa al pale anpil, pa al goumen anpil. Sa w ap di a, di l, di l kout. Di l kout, di cheri, lapriyè nou kout. Epi ou menm al lapriyè, di Bondye fè gras. Dezyèm, vèsè 3 e vèsè 4 kounye a. Rekonpans ou, konprann? Lòske ou dakò, ou gen yon konpòtman pozitif nan lavi ou fas a mari w pou soumèt, rekonpans ou ap grann devan Bondye. Medam, lè w dakò pou w fè sa ou mande Bondye, Bondye mande w pou w fè, rekonpans ou ap d'un grand prix devan Dye. Men, gen bagay ki pou fèt, tande. Nan 1 Pyè 3, vèsè 3 e 4 lan, nan chastete e rezève ki pral parèt lan, li pral konbine l pou l di, Ayez non cette parure extérieure qui consiste dans les cheveux tressés, les ornements d'or ou les habits qu'on revêt, gwo rad la. Li di, men kijan pou ye ak mari, men kijan pou ye. Mais la parure intérieure est cachée dans le cœur, la pureté incorruptible d'un esprit doux et paisible, qui est d'un grand prix devant Dieu. Li di, lòske ou fè sa yo, li di ke w ap gen yon rekonpans ki grand devan Bondye. Paske, men kisa Bondye mande madanm yo la. Nan zafè chastete e rezève, vèsè 3 a pral esplike w yon bagay. Pou l al di w, atire mari w oswa atire yon gason, jan payen, sa kòmsi moun y ap viv ann Azi, yo di ann Azi moun yo te gen anpil kòb, legliz Azi a menm tou, te gen anpil kòb la. Yo te rich nan tan. Kounye a medam yo, medam yo nan legliz yo te pou yo menm, pou yo menm, pou yo ka jwenn yon nonm, pou yo ka jwenn yon gason, fòk yo fè ekstravagans. Fòk yo te fè ekstravagans. Sa di ke mete gwo cheve trese, nou wè kounye a la, gen moun k al jwenn sè nou yo ki konn penyen cheve legliz lan, yo te yon ti jan afrikèn, ou konprann? Epi kounye a la, yo tounen milatrès. Cheve a rive jis la kounye a. Ok? Li di non sèlman sa tou, medam yo te gwo cheve nan tèt yo nan epòk la, epi yo mete yon pil bijou sou yo. Chèn nimewo 1, chèn nimewo 2, chèn nimewo 3, w a di kaptenn bato. Epi li di, non sèlman fè sa, li achte gwo rad, kòmsi rad pou yo mete nan nwit, ki gen ti klere sou yo, bagay. Yo mete lajounen pou moun ka wè ekstravagans yo. Pyè voye di medam yo, non! Se pa sa k fè moun levanjil, non. Se pa sa k ap fè gason vin jwenn nou, non. Lekontrè, yon gason serye, menm lèske ou fè tout bagay sa, ou mete tout gwo, ou mete gwo cheve sa, fò, ou konprann, fò sanble, etsetera. Epi ou mete 8 chèn nan kou w, goumèt, ou konprann, ou mete 20 bag nan dwèt ou, nan lè mesye a wè w, ou konprann, ou di, bon, mesye sa resi pran m jodi a, l tou pran m, li pa ka pa pran m, paske jan m sanble a l ap pran m. Epi lè nèg la teste w, l ap fè etid sikolojik sou ou kounye a, l ap tcheke konpòteman w, l ap tcheke kijan w reyaji, ou pa menm konnen l ap obsève w, epi anndan w pa gen anyen. Gon jèn fi ki t ap chache yon mesye konsa wi. T ap chache yon mesye, epi gon nèg ki di monchè pa fatige w masè, pa fatige w. M gon patnè m la, misye gen kòb. Misye gen kòb, epi depi w vle m ap kawa misye, epi m sa marye avèw, ou bèl timoun, ou bèl timoun, ou bèl timoun, m sa marye avèw kanmenm. Epi li mennen l, li mennen l, li mennen l kot patnè a ye a. Epi gon mesye vin sèvi manmzèl. Ki vin sèvi moun. Ki vin sèvi moun avèk kabare li, twal la, sèvè yo bay devan li, tabliye, eksetera. Epi, m pa di malchans, misye ap teste. Epi misye teke dlo a, dlo a tonbe sou demwazèl la. Demwazèl la pran rès dlo a. Pou! Nan figi sèvè a. Oh, pa wè sa w fè a? Sèvè, oh, mouye rad mwen. Kounye a m gen moun k ap vin kote m la. Kounye a men rad mwen mouye, tankou e pipi m pipi. Kiyès moun nan ye daprè ou? Mesye a. Mesye a antre, l ti rad sèvè a sou li. Misye chèlbè pase l, li sòti. Epi l di dam nan, ou pa moun pa m nan m ap chache. Manmzèl met ajenou. Li kriye anmwe, mande w padon. Ou konnen bagay yo. Ou konnen dèfwa emosyon. Li di non. Ou pa moun, ou pa dou. Ou pa gen espri dou. Ou pa gen espri pezib. M gentan wè w se yon moun, ou sou lagè toutan. Ou pa gen lapè nan ou menm. Si w te gen lapè nan ou, ou t ap sèlman di, ou t ap, m t ap, si m fin di eskize, ou t ap di, oh, ok, dakò. Bon, bay misye m. Ou pran, wè, ou bo nan figi m. Ou pa gen espri dou, ou pa gen espri de pè. Manmzèl pèdi. Li pèdi milyonè a. E pa de bagay moun pèdi sou tè a nan bagay sa non, nan sovaj. Nou sovaj anpil, nou pa gen la, nou renmen gè ke lapè. Li di rekonpans ou ap grand, medam. Lòske ou konnen se pa mete bagay, mete gwo rad tarlatan, konprann, mete rad tay ba sou ou. Fè sa vre, rad tay ba. Rad tay ba k ap fè yon mesye wè w. Li ka wè w vre, men lè l fin wè w, lè l tcheke anndan w, anndan w pa gen anyen. L ap vire do l ap fè wout li. Pawòl Bondye di w, yes, kòmsi bagay sa p ap voye w nan lanfè. Men si se sou yo ou konte, kòmsi se sa k pral fè mesye a wè mwen, ou konprann, ou mete, jan m di w, ou mete kat chenn bato nan kou w, ou konprann, 20 bag nan dwèt ou, ou mete yon gwo cheve nan tèt ou, epi ou mete yon rad tight sou, ou konprann, sou lòt la, sou lòt la, ou konprann, epi la, w ap mache yon fason, ou met, non, gen nèg ki pa vle bagay sa yo. Gen nèg ki egare pou yo, men gen nèg pa egare. Gen nèg k ap chita, li di, oh, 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 ou fin mache, mache, ou fin defile n bòd. Men m ba l, fè yon chita pou n pale. Gen nèg ki vle tande sa kè w gen ladan l. Pou konn sa w gen anndan. Si w pa gen anndan, gen nèg ki p ap ret avè w. Fò w gen anndan. Fè tout chèlbè posib, ou konprann? Ou konprann? Ou achte ay la, ay, ay, ay. M pa konn ki ay la. Ki rele li, ay, ay la. Ay, ay, eyelashes. Ou fè sou, ou fè sa vin men longè. Ou pa menm ka bat je w menm se pa, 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 pa. Nan maryaj, m parèt sou kèk moun nan maryaj. Pastè, se mwen, wi. Se ou, sè m parèt, se ou, gè sa, gè sa. Kiyès sa ki te fanm nan? Kiyès sa ki te fanm nan? Pastè, se mwen, wi, se mwen. M di, kiyès ou ye? Kiyès ou ye? Mande w padon, sè m, kiyès ou ye? M di l, retire l, fè m sonje w. M pa sonje moun nan. M pa sonje. Mezanmi, se makiyaj la. Oh Letènèl. Medam, valè nou pa depann de bagay sa yo. Valè nou depann de Pwovèb 31, vèsè 10 et 12 à 12 ki di, Qui peut trouver une femme vertueuse? Elle a bien plus de valeur que les perles ke w met nan lestomak ou yo. Li, le cœur de son mari a confiance en elle, et les produits ne lui feront pas défaut. Elle lui fait du bien. Tande wi, yon dam ke Bondye, yon dam ki gen Bondye nan li, li di ke elle lui fait du bien et non du mal tous les jours de sa vie. Mari a pa regrèt fi sa l te marye avèk li a, paske l pa janm fè l mal. Twazyèm bagay, medam, twazyèm benefis w ap jwenn lè w byen konpòte w. Vous êtes appelées filles de Sarah. Yo rele w pitit Sara. Kisa sa vle di? 1 Pyè 3, 5, 6 di, Ainsi se paraient autrefois les saintes femmes. E pa fanm avèk cheve yo non, di. Les saintes femmes te parèt senp. Les saintes femmes te parèt senp. Yo pa t nan tout pil bagay sa yo. Qui espéraient en Dieu, soumises à leur mari. Comme Sarah qui obéissait à Abraham et l'appelait son Seigneur. C'est d'elle, tande medam kounya, medam tande sa. C'est d'elle que vous êtes devenues les filles en faisant ce qui est bien, sans vous laisser troubler par aucune crainte. Se atravè Sara ki fè w ka fè bon bagay. Men sa sa vle di. Le fait que Abraham, nan Galat 3 vèsè 29, se le père de la foi, kounye a nou vin pitit Abraham an Jezikri, se ke tout medam ki la tou ou eritye Sara atravè Abraham an Jezikri. Se ke zèv Sara dwe manifeste nan lavi w. E tout byen w ap fè yo, se kontinite. E pa manman w non, kontinite sali an ke w resevwa an Jezikri, lè w vin aprann kijan Sara te viv kounye a, ou sispann viv jan manman w t ap viv, kounye a w viv jan sèvant Bondye te ap viv. Ou p ap di mesye a ankò, se konsa manman m te konn fè li. Depi l fin met manje a sou tab la, si w vle, a m pa tande legliz la non, pa gen ayisyen la menm. Met manje a la sou tab la si w vle. W ap konnen ke Sara pa t janm di Abraram bagay konsa. Li te pran le swen pou l sèvi mari l. Li menm rive l di, Cheri, m p ap rele w Abraram ankò, m ap rele w Senyè. Mon Seigneur. Benediksyon. Li di ke lòske, li di Galat 3, 29 di, et si vous êtes à Christ, vous êtes donc la postérité d'Abraham, héritiers selon la promesse. Le fait que Sarah se madan Abraham, kounye a nou se pou Kris, nou eritye Abraham, se ke medam ki la, vous êtes tous les filles de Sarah. Ou pa kontan pou, ou pa kontan sa, medam? Ou pa kontan pou sa? Ou pa kontan pou sa? Ke se, ou yo les filles de Sarah, sètadi ke moun ke Abraham ka di madanm sa, mesye, madanm sa, madanm sa, madanm sa. Lè ou gen nèg, lè ou di, ki madanm ou ye? Madanm nan la. Oh! Ou mare ou di madanm nan la. Non, fò ou di, ah, madanm, oh, madanm, oh, li la, madanm, oh, madanm sa. Frè Sovè, leve kanpe. Men frè Sovè. Wi, m bay frè, frè Sovè. Frè Sovè sa, li di mwen, pastè, ah, madanm sa, frè, eh, madanm sa, papa, madanm sa, madanm sa, li bon, madanm sa, m di, mesye, frè Sovè, madanm sa. Li di, wi, pastè, madanm sa. Kote madanm ou, fè madanm kanpe non. Pa kote madanm nan. Madanm frè Sovè kanpe. Li pa la? Kanpe non, madanm frè Sovè. Men ni frè. Bondye beni w, chita. Li rakonte lè w di frè Sovè, ki madanm nan ye? Oh, madanm sa. Madanm sa. Medam yo kontan. Mesye, kounye a pou nou. Medam, ban m twa bagay. Pou m ka fini a mesye. Lè nou gen yon bon konpòteman, n ap sove nanm mari nou, n ap restore mari nou k ap dekline. Lè nou gen bon konpòteman, l ap ban nou rekonpans devan Bondye. Lè nou gen bon konpòteman, se sa k pwouve ke nou se moun sove. Paske fi de Sara vle di, nou se eritye Abraram, nou nan Kris, nou se moun sove. Vèsè 7 la. Mesye, sa se pou nou. Si nou gen bon konpòtman anvè madanm nou, se lè sa a priyè nou ap egzose. Sa se yon gwo manman penba vèsè. M pa gen tan pou m defini l jodi a. But, ban m di. Lè w gen bon konpòtman anvè madanm ou, anyen pa ka bloke priyè w. Lè w gen move konpòtman anvè madanm ou, fè 40 jou, 21 jou, 16 jou, 3 jou, 24 è, pou granmesi. Ban m di ankò. Lè w maltrete madanm ou, lè bouch ou, lè w achte pantalon ak zip pou met bouch ou ladan. Ou achte pantalon, ou mete, ou fè vwazen te mete zip ladan l pou ou. Ou foure bouch la pou zipe l. Pou fi a degaje w, li ap soufri, li pa ka menm manje. Menm pou l fè menm fè yon ti pwason pou ou, pou ou. San ba redi pou dekwoche yon 50 dola pou achte yon ti pwason pou ou. Ou pa wont. Se pou ou, wi, pou ou pwason, wi, pou ou fè, pou ou leti a ye, monchè, pou ou bannann nan ye, pou ou pwason. Pa bay kòb la. Non, si m ba l, si m ba l, si m ba l kòb la, fò pwason m ta manje pou kont mwen. Oh! Mon frè, si se konsa w ap trete madanm ou, ou mèt fè 40 jou, 40 nwit. Ou mèt fè 21 jou, 21 nwit. Ou mèt fè 7 jou, 7 nwit. Ou mèt fè 3 jou, 3 nwit. Bondye pa tande priyè w. Bon, kounye a la, medam va di, bon, pastè, mèsi, ou fè m konn yon bagay kounye a pou m bloke priyè mari m. Bon, ban m ede w tande. Ou wè yon mari k pa priye nan kay, dyab rantre pi vit. On mari k ap lapriyè, oswa on mari k ap lapriyè, oswa on mari k ap lapriyè, priyè l bloke, paske w fè on jan pou fè l hurt ou, paske w konnen depi l hurt ou, priyè p ap egzose. Kounye a la, ou met kay la nan pwoblèm espirityèl. Cheve. Ou mete kay la nan pwoblèm espirityèl. Ou di, oh, kounye a m gen yon grenn vèsè kounye a la. Oh, misye t ap priye pou machin, kounye a m pral bloke machin nan. Ou fè espre ou fè mari a hurt ou. Kounye a la, cheri, ou hurt mwen wi. Depi ou hurt mwen, priyè w bloke. Ou pa nan machin sa a menm. Ok. Kounye a la, tout fòs espirityèl yo konnen ke mari a, priyè a bloke. Ou bay aksè kounye a pou boulvès rantre nan kay la. So mari a dwe konnen li pa dwe sakaje w, menm jan Elder Sole di li ke ou se yon èt ki fèb, ou se yon sèks ki fèb, se pou l pran swen de ou. Pou ki rezon? L ap pran swen de ou pou evite lè l ap fè 3 jou l yo, pou 3 jou a, li se yon 3 jou ki efikas. Amèn legliz la. Mesye tande mesye yo. Mesye tande mesye yo. Ou gen bèl soulye, madanm ou gon talon ki fèk ranje avanyè. Mesye, mesye, mesye. Ou gon soulye nèf nan pye w, madanm ou al nan bò Walmart la al fè mete glou nan soulye pa l la. Pa moun sa, pa moun sa, pa sa. Amèn, amèn. Pa moun sa, medam, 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 di sa, medam, di sa, di sa, di sa. An wè pou nou machin ki pa janm an pàn sou Nanifav, yon madanm pa w la, depi l moute Nanifav la, cheri, machin nan, machin nan, machin nan, machin nan, machin nan, ou pa wont. Oh, a monchè, pa fè sa. Machin nan pàn nan men w pou l ye. M pa gen amèn la, m pa gen amèn la. Bon, lè a rive, m ale, bon, lè a rive, m ale, m pa gen amèn la. Mesye, machin ki an pàn nan, se nan men w pou l ye. Sè sa di non, m pa dakò sa. Mwen, m gen de machin, machin nèf la, mwen pàn nan. E sa w di, sè sa, dakò sa? Ok, kenbe la, good job. Dam sa m ap chache. Mwen menm, mwen m kwè l konsa. Si gon moun ki dwe pi byen nan fanmi an, se madanm ou. Se madanm ou. Pou ki rezon? Mesye, nou gen yon otorite espirityèl ke Bondye envesti nan nou. Lè fi ap louwe, ap adore, Satan kanpe ap gade. Lè gason manke pran rezolisyon pou l adore, Satan fache. Se ou chèf la. Mwen di ankò, bro. Fi a priye. Oh, bon, bon, egzanp. Pastè Bijou te vin la, right? Pastè Bijou, se Pastè Bijou? Yo atake kay li nan zòn yo te rete a, zòn ayewopò tou prè m nan. Nan nwit, bay, bay, gwo, gwo, gwo bagay. Piti, piti, deyò a. Piti, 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 vin chache w, wi. Epi manman, fanm de priyè, manman priye, manman priye, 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 priye. Papa ap dòmi. Papa ap dòmi. Priye, priye, priye. Deyò a, bagay la pi rèd deyò a. Piti, piti, pi, poum, poum, poum. Piti, piti, pi, poum, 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 pi, poum, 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 poum. Manman di, rele papa w pou mwen. Nèg la sekwe papa dòmi. Papa di, poukisa m ap dòmi nou leve m nan? Di non, manman m rele w pou nan priyè paske devan la, gon mizik deyò a nan 2 zè di maten. Papa di, ah, mezanmi, ah, yon bagay senp. Misye leve. Senyè, m fatige, m sot travay, m bezwen dòmi. Frape, met dife. Bondye beni w, amèn. Misye annik kouche, pa gon son deyò. Pa gon son deyò a. Nan, wè, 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 mesye, wè, wè, mesye, wè nan ki nivo Bondye mete nou? Nou menm, nou pa menm rann kont de sa. E pou sa fèt, fò nan lapriyè, fò vin nan lapriyè, fò toujou ret ap soude, paske m di w yon bagay, pa gen diferans, m al nan lòt bagay la, pa gen afè rete ranpli ak Lespri, tande mesye. M pa pale avè w. Pa gen afè rete ranpli ak Lespri de Dye. Ou bezwen toujou konstaman dans la prière, dans la parole de Dieu, nan sòm, kantik espirityèl pou rete ranpli ak Lespri de Dye. Medam, di mari w priye tande. Cheri, papa nan rale mesye vin lapriyè. Ah non cheri, cheri m konnen. Depi w priye gen bagay k ap fèt. Ann priye ansanm. Fi a manje fwi an. Se bon, ale, anndan m plat, bla, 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 tande. Fi a manje fwi an. Zye yo poko janm louvri. Adan annik manje fwi a, je tou lè kat je louvri. Èv manje fwi a, li toujou ret dans le spirituel. Anyen pa rive. Adan manje, pap! Kat je louvri. Gason, mesye, vèsè 7 pa nou an, li 20 fwa plis ke 6 grenn vèsè medam yo. Tande. Cheri madanm nou, tande, mesye. Pran swen madanm nou, tande. Mande Bondye fòs, tande, pou nou kapab. Madanm, menm si w te, lè l te jèn nan vo, e sa k te fè w atire lè l te jèn, menm si l yon ti jan pa jèn, renmen l plis toujou. Ou konn sa m vle di a, mesye? Le comportement positif bay des bénéfices. Medam, gen 3 benefis pou ou ka sove mari w oswa restore moun. Bondye ap beni w d'une manière extraordinaire. Gran rekonpans w ap jwenn, w ap jwenn li. Pran swen mari w, menm si mari w ap fè vire, vire tounen, pale w mal, fè bri sou ou, pran swen l. L a sezi pou l wè Bondye ap vole avè w, l ap ret atè a li menm. Eseye m di w. Epi sonje sa ke w se moun sove. Fò imaj ou sanble ak Sara, e pa ak Beyoncé, lòt moun yo deyò a. Ak sa w dwe sanble. Dèfwa n abiye twòp, bagay nou, dèfwa m wè moun deyò fè bagay wouj, ou fè bagay wouj, yo fè ble, ou fè ble, yo fè mawon, ou fè mawon, yo fè chokola, ou fè chokola. Sanble ak Sara! Menm si w fache avèk mwen nan dènye vèsè a. Epi mesye nou menm, mesye nou menm, mesye nou menm, mesye nou menm, ret nan lapriyè tande. Ou se yon otorite. Ou ka di baka fèmen bouch li. Ou ka di baka deyò nan kay la. E gason, lè w pale ak pitit fi w la, lè w pale avèk li, li sezi paske gen yon vwa ki tranble, ki tranble tout anndan l. E pa sèl moman pou w ap pale ak pitit la, se pou w kanpe pou w di, E sa Bondye, sa chita. Epi lè sa anndan tranble. An nou kanpe pou n ale. Ke Bondye beni w maten an non Jezi Nazarèt.